Madanm, a m toujou ap plenn. Sa w genyen? Jean, m ap panse lajan, m ap panse. Kisa w ap panse menm? Jean, imajine w lekòl pral ouvè la pou mwen, kisa pou m fè pou mwen? M ap panse kisa pou m fè, paske nou la nou p ap travay, bay yo pa bon pou nou, latè nou konn travay, kounye a latè pa bay. Pa manti non, pa manti non. Pa manti non, fò nou kapab panse pou yo wi. Paske se yon sèl ti grenn dja nou genyen, yon sèl ti grenn dja nou genyen, fò n panse pou li. Super ferme. Ye fò n pale a Mika ok n ap rele Mika pou n pale avè l. Rele Mika epi li tou li ou plis abitye avè li, li ka plis konprann ou, se manman l ou ye. Ebyen pa gen pwoblèm. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye la? Anfòm wi. Kòman jounen an te ye pou ou? Ah anfòm ou konnen. E Lili? Lili la wi ou konnen. L ap etidye l fèk vin sot lekòl. Kòman jounen an te ye pou ou? Anfòm wi. Avèk Jezi tout bagay ok. Cheri pandan se tan mwen nan mwen nan travay la m ap panse ansanm avèk Billy. De kisa? Paske Billy fèk sot lekòl, fin lekòl di. Sa vle di ke fòk ke nou panse avèk inivèsite Billy. Men ou deja konnen sa, lè yon timoun fèk fini lekòl, fòk nou panse avèk inivèsite l. Sa vle di ke men sa n ap fè byen, fòk ke nou rele Billy pou nou pale avèk Billy pou nou konnen kisa l ap deside aprann. Paske nou pa ka fè nou pa ka fè chwa pou nou pa ka fè ide l, ou konprann byen, kisa l ap deside aprann paske pou nou konnen n ap rele l pou l di nou kisa l deside aprann kounye a nou menm li pou nou Paske l pa ka ret chita. Ok, li pa ka ret chita, ou konprann mwen byen? Ebyen m ap rele l. Rele l non. Billy! Wi manman. Vini m pale w non m bezwen w. Oh, papa ou te gentan vini. Oh, sa sa gen la gason? M te vini. Ou twouve? Oh, ou pral sòti epa mwen met gentan mete lòt rad sou ou. Zanmi m nan k rele m la pou mande l yon bagay pou li la epi m ap sòti m al jwenn li. Ou pa janm vle sòti lakay la depi l vini se sòti. Fòk ou sot lakay la tou Billy. Men papa se jèn gason m ye, si tout fwa m gen yon zanmi m di m al regle yon bagay pou li m ka al ede l regle l. Ou pa pwap sòti non. Mwen menm avè manman w nou gon pawòl enpòtan. pou nou esplike. Ebyen papa, si tout fwa ke ou gen yon bagay enpòtan pou pale avè m, zanmi m ap oblije ret tann. Sèlman, aprè ou fin pale avè m, m ap oblije al jwenn li. Paske se yon bagay mwen regle pou li paske se yon zanmi ki enpòtan pou mwen anpil, byen ke m poko montre moun. Men li toujou la pou ban m konsèy. Se yon zanmi ki enpòtan? Non, se pa paske li pa enpòtan, nou pa enpòtan pou mwen, men li enpòtan. Sèlman m konnen m pa timoun piti. Non, mwen m pa, nan sans m di w se yon zanmi ki enpòtan, fò w pa fè nenpòt zanmi tou. Wi, m konn sa. Ou konn sa? M konn sa. Se misye m kapab di w se yon konseye li ye pou mwen tou. Ok. Ok. Ok, non, sa vle di ke nou pa pran anpil tan tou. Wi, pandan ou konnen ke ou fin etid ou. Men pandan se tan ou fin etid ou a, fòk ke ou nou chwazi mete w nan yon inivèsite. Men pou le moman la, se ou menm k ap pral di nou kisa ke w renmen. Bon, okontrè, pandan m te andedan la, se kèk papye m t ap prepare la jis pou afè bay inivèsite sa tou, paske sa ke m ta vle aprann nan, E m konnen menm si lè m di nou l tou, n ap dakò avè m tou, sa ap fè kè nou kontan tou. Paske se te rèv mwen pou m yon medsen. M te vle antre nan fakilte medsin. Oh, m renmen sa. M renmen sa. Se sa ke m te vle aprann. Manman w pa kontan? M kontan. Papa kontan ou pa montre m ou kontan? Non, m ap tann ou fin pale avèk papa w avan, apre sa mwen menm pou m di w sa m ap di w la. Pa gen pwoblèm Jan. Mika! Mika! Manman? M pale w pitit mwen. Chita la, chita nan mitan manman an papa w. Chita la. Zanmi Mika pitan, depi maten w chita deyò a, sa w ap fè deyò a? Anyen non manman, m chita. Kòman figi w fè blam konsa Mika? Hein? Mezanmi pitit mizè a fin ansanm avèw nèt wi. Eey gade vant pitanm lan po. Mezanmi pitanm m te kite yon ti bagay pou ou la m gon bagay pou m pale avèw. Pran sa tande pitanm pase nan bouch ou. Mezanmi pitanm nou gen anpil ti konvèsasyon pou n fè. Bèl pitit fim wi Bondye ban mwen. Mezanmi jan Nèt ap kontanple pitit sa e Bondye ki ba nou li. M gon ti bagay pou m pale avèw wi pitanm. Pa gen pwoblèm non. Mezanmi Mika mwen menm a Jan e panse nap panse pou nou wè kisa pou n fè pou ou. Bagay yo pa bon pou nou Mika. Se ou menm pou ki panse pou leve maten an ma Jan. Se pou rezon sa nou rele w la Mika pou pran lekòl ou oserye. E pitanm pa pote kenenpòt moun bay manman w. Non. M pap asepte kenpòt moun antre nan kay la. Non, m pap fè sa non. On moun de kalite ou wè kiyès papa w ye. Se ou tèt sèkèy nou. Se ou tèt sèkèy nou. Espwa nou se sou pitit mwen. Pitit mwen se ou tèt sèkèy mwen, tèt sèkèy manman w, paske ou pa ka mennen kenpòt moun nan kay la. Nou redi anpil. Nou fè anpil eksperyans nan lari a avan lè m te jwenn a manman w. Anpil gason deyò a se blòf yo ye. Pran tèt ou byen. Si w gon moun k ap pale avè w, mennen l bay nou nan kay la pou n konnen kiyès li ye, pou n chache fanmi li, ki jan de moun li ye. Lè fini ankò Jean tande non gon seri nèg deyò a se met pantalon yo sou mouda Mika m pa bezwen nòt de moun sa yo li ka konsa wi men Mika fò gade fò moun nan gen mwayen ok fòl gen mwayen paske se sa ki pral pèmèt nou soti nan mizè gade depi maten nou pa fè anyen m oblije gen ti bonbon an m mete la. Manman ou pa bezwen enkyete w non paske. Sèlman ou renmen medsin, m ta swete pou w kenbe mach ou byen. Epi gen yon lòt bagay ki enpòtan m vle di w tou. M konnen se ti jèn gason w ye. M konnen ou gen 100, sa vle di la ou poko gen yon ti mennaj menm nan lekòl la kote w te ye a? Non, pa vrèman, m te plis fokis de etid. W ap bay manman w manti? M kwè sou li. M alèz avè nou, m pa ba nou manti, m pa ba w manti. M kwè sou li, paske depi lontan, ou konprann, e Billy, Billy se yon timoun, ou konprann, e li kwè de etid li, ou konprann byen, M ta swete sa. Li wè kòman n ap envesti tou, ou konprann byen. Jan lè yo jèn ti gason lè yo lekòl yo wè bèl tifi nan lekòl sa vle di ou pa janm fè sa yon jou menm pou jwenn yon bèl tifi nan lekòl la pou ap sèlman fèt atansyon avèk moun wap pran m pa di w pou pa pran yon moun pou pa renmen men tou senpleman wap pran yon moun wap mennen l ba nou la. Pou m onèt avè nou, pou m onèt avè nou, nan moman sa yo poko nan lespri m, m plis wè de fakilte a nan moman. M ta swete sa, m tap kontan anpil. M pa di l enposib non men sèlman sa Li poko nan lespri m. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m byen kontan. On est bien. Men si tout fwa tou, pandan se tan ou lan inivèsite a, ou konprann mwen byen, tankou ou jwenn yon moun ke w renmen, ou konprann, fòk ke ou mete nou alèz. Wi men nou toujou alèz avè nou. Epi tou m pap asepte tou pou w al pran nenpòt moun. M pa di w pou al pran yon moun kòmsi nan kòmsi fò moun nan paran l gen kòb oubyen tou sa depan paske mwen menm m pa ka pral m pa ka pral di m ap chwazi pou ou se ou menm ki konnen sa w ap renmen ou konnen w ap renmen avèk yon moun de kalite ou mennen l la ba nou m pa pral asepte pou w fè ti renmen nan lekòl bagay sa yo renmen nan lari w ap vini la ansanm avèk moun nan Bagay. Kòm ou di w poko sou bagay sa yo, sa yo pa nan tèt ou, m ta swete pou w kenbe jan w jan w kenbe a. Chere, nou pa bezwen moun tankou si Lila chwazi pran yon moun, e pa moun ki gen kòb ki enpòtan, tou senpleman se respè. Mwen m pa di moun ki gen kòb non. Non, m di w sa, non, m di w sa, m di w ki enpòtan, ou konprann? Pito l pran yon malere Men li gen respè. Ki respekte tèt li. Ki respekte tèt li, gen anpil respè. Paske nou menm, nou menm se efò n ap fè pou nou, pou ou, ou wè tout sa nou gen, se nan ou l prèske pase. Kounye a la, ou te nan, ou te nan lekòl klasik, kounye a la ou pral nan antre nan inivèsite, ou konn sa k inivèsite a. Se bagay ki chè, se lajan k pral depanse la ankò. Oke? Mwen, m kwè ke repons mwen yo pa anven paske dayè m gran timoun, m ka reflechi, m pa kwè m ta pral pran kou, m ta pral chache angaje m avèk nenpòt moun tou paske E premyèman fò m pran yon moun non sèlman pou l gen respè pou nou menm, pou l gen respè pou mwen e pou l gen respè pou etid mwen tou. Pandansetan tou mwen menm m ap gen respè pou li an menm tan. Enpòtan. Donk m panse si se pou sa yo, m panse ke m pa kwè m ap ba nou pwoblèm nan sans la. Men la sèl choz, m plis wè de etid mwen nan moman an olye de yon fi nan moman an. Ok, ebyen mwen menm frè m, e se pitit gason m ou ye, m ap fè tout efò, ou konprann byen, tout sa ou bezwen, Ou konprann? Ou pa bezwen kòm ou kòm mwen alèz avè w, ou alèz avè m. Kenenpòt sa w bezwen, ou konprann? E ni di m sa epi tou m ap ba ou. Wi, dakò. Dakò? Wi, mèsi. Men kòm ou te di ou t ap sòti ale non. Ou mèt ale. N ap ale, pa gen pwoblèm. Ni piga w mize anpil non. Non, m p ap met. Piga w deyò ta? Yon sèl bagay m pral fè pou li, aprè sa m ka retounen. Ebyen pa gen pwoblèm, dakò. Bon, defwa tande tout sa l di. Non, enpòt. Non, depi li, depi. Defwa tande tout sa Billy di, kòm e jèn ti gason li ye, kòm li di, li di konsa l plis fokis sou etid li, m byen kontan. Men fò nou mete l nou de prè, nou de lwen l pou nou ka plis siveye l. Paske lè w wè ti jèn gason nan lari a, yo gen dwa di w yon pawòl la, yo mete w serye epi nan fè zanmi zanmi epi yo bagay. Nou pa gen kras pwoblèm, n ap motive Billy plis, ou konprann byen. E se konsa tou nou pap e tout sal bezwen nap ba lil ou konprann se ti gason li ou konprann byen tout sa bezwen nou nap ba lil epi tou ou konprann pou l aprann ou konprann. Men pa gen pwoblèm non kòm ou vini la m pral m ta pral sòti tou ou konnen m te gon reyinyon m ta prale m ap oblije pou m ale oh kounya w vin sot travay ou gentan di ou te gen pou sòti. Mèsi. Men gade depi maten timoun yo ap manje, m pa pral fè nenpòt bagay ki pa sa pou m pa desevwa nou. Paske w konn kiyès mwen ye deja. Dayè nou t leve m te bon manman a papa. Pitit fi m sa a. M t ap fè nenpòt bagay. M konn sa. Ou pa fè l pou mwen. Ou pa fè l pou mwen. Espwa m se sou ou li ye. Bon jan m tande sa l di a, m ta swete l mete l an pratik. Paske gade pou wè eta l ye a jan li di ke l pa fè nou wont e se kanè vant nou nou ye. Tout vye tèt poul nou genyen, tout vye tèt bèf se nan Mika yo pase wi jan. Si Mika pa pran lekòl oserye kisa n ap genyen? M konprann sa w di a pitan. M konprann se ou pou ki leve manman w atè a. Se ou pou ki fè yo pale de nou depi si Dye ve. Paske lè se malere ou pa gen non non. Lè yo rele w pa ka reponn non men se ou menm pitan pou ki panse ansanm avè m Majan wi. M konprann sa w di an. Èske w konprann sa w di a Mika? Ou pa gen pwoblèm. Pitan. Pa gen anyen, mizè, mizè, ou konnen. Pa gen anyen nan pitan menm bwat lèt la nou pa ka pran. Ebyen m devan wi. Pa gen pwoblèm. Tande non, men m bay Mika ti bonbon, li pa ka bwè lèt, pa gon pyas lajan. Pa gon pyas, m konn gen kèk rad mare la, m pa gen anyen nan je. Sèl ti bonbon m te gen la pou pitit la, m pa gen anyen. Jan ou tande Mika di sa, Mika di l ap pote yon bon sete ba nou. Men mwen menm fò moun nan gen mwayen wi. Paske nou deja pòv, fò gen mwayen. Si pa gen mwayen, deja m pa ka sipòte vant sa non. Bon, yo di, de pye mèt pa fri. Sa w di a Jan se yon bèl pawòl wi Jan. Bèl pawòl, paske nou deja nan mizè. Wi, se yon bagay pou nou. Men pa gen pwoblèm. Ok. Sa m fè la, m pral soti la, m pral gad kòman lavi a ye. M kite w la. Ok? Ok cheri. Se konsa, Aprè sa la, m ta pral ba w yon mo, yon mesaj pou mwen la, aprè m konekte, epi mwen mesaj la, kounye a m mizik la mesaj la, m ta pral ba w li. Apre de sa menm, depi avan yè, ou pa rele m pou nou pale. Monchè, se pa fòt mwen menm. Ou konnen m pa gen tan bagay sa yo, sitou ou konnen nèg fini avèk bagay lekòl sa. M konnen lekòl la, premyè la, e inivèsite a, bagay sa yo. Prepare m ap prepare, bagay sa k bwè tan mwen sa ye. Ok. Bagay sa fin bwè tan m nèt. E se konsènan de sa yo ke m t ap diskite avèk granmoun yo la. Paske yo konnen ki kòman nou fè sa. Aprè sa la, lòt semèn nan la tou. Non sèlman m pral bezwen plis tan w tou la, paske ou konnen se ou menm sèlman m gen pou m pale, men. Ah monchè, ou konnen, m la pou sa, m la pou ou menm. Aprè sa kòman sa, sa k regle la? Kòman w ap bouje la? Ou konnen, m ap mete may m nan lari a. M ap mete may. E pa soti m te ka soti non, men m konnen depi se patnè m ou ye, ou rele m fò m soti m vini wè w paske fò n pale. Paske kounye a nou pral plis rete an kontak pou nou ka kenbe konvèsasyon nou plis paske konnen nan moman pa l pa gen tan la tou men nan bagay lekòl sa tou epi gen moun ap di m al bagay sesi sela men Epi ou mele wi la. Tèt chaje mesye. Ah ou mele. M konnen se pou byen tou. Se pou byen tou. Se sa pase lekòl la li an premye pozisyon san lekòl la ou konnen pa gen lavi prèske la. Ebyen frè, sa n ap fè menm? Ebyen m pa konnen fò m ap fè yon vire la e wa rele m. Wa rele m epi pou m ka konn nan ki pozisyon ou ye. Pase lakay ou, ou pa konn lakay ou pou m pale nan kay la. Monchè, sa k gen? Donk ou wè sa w te di pou m te ede w fè a, pa gen pwoblèm. E m panse pwochèn fwa, m ap fin fè yo pou ou, m ap fin fè yo apre sa, m ap rele w nan telefòn, m ap mache an foto jis, w ap tou pwofite al lakay la tou. E konsa n a manje yon ti bagay ansanm, n a fè sa. Ok, men. Pa gen danje non. Ok. Ok, men se yon foto la m te oblije deplase vini la, kounye a m ap retounen lakay la. Ebyen, ni mwen tou, m ap fè lòt la, m pral vire isi pou m al pran machin. Wi, pa gen danje. Ok.